Vi yon moun se nan men dwat li li ye. Ou souvan di sa. Depi m gade foto moun nan, nan zye l, ou wè zye w a men dwat ou li bay vi w. Zye w a men dwat ou. Otomatikman m gen foto m ka rale w. E pa foto a non m rale w fizik nan foto a. M mete w kanpe yon kote m li w. M fè yon apèl sou ou epi m li w. Aprè lekti a m fin fè sou ou a, m ka wè kisa w ap bezwen pou m itilize sou kò w pou w libere. Ok. Men nan bò pati pa m nan, se pati pa m yo ki pi chè. Pati pa m yo chè. Lòt pati yo. Sa w pral achte yo se ti bagay. Chè men. M kab fè yon bagay pou ou la, m ba w achte 21 bagay. Nan 21 pwodui m di w achte yo, m itilize 21 fòs wi pou fè yon sèl wi, pou m ba w liberasyon. E depi m di m ap fè l, m ap fè l wi mèt la. Paske pou ou trè souvan se kòmsi bagay yo pa annik rete sou yon aza konsa, tankou yon moun ou wè k rete tout sa l fè kont li, anyen l pa janm mache. Yon bagay ki fè l, ki koz sa. Tankou gen moun tou wè k fè tout vi l ap travay men l pa janm ka reyalize anyen. Gon pakèt moun ki reklame espri a vin rann y ap soufri aktyèl. Men kounye a, èske se pa inyorans oubyen yo konnen yo deside pa afwonte? Bon, gen moun ki pa okouran. Ok. Gon pakèt moun espri ap vin kouche nan yo k bay maladi. Se yon espirityèl, se yon espirityèl espri retire maladi sa sou ou wi. Doktè pa kapab bay. Bon, mwen kesyon m pral poze w la, m si ke ou gendwa pa vle reponn li. Kijan yon moun ka rekonèt